Fan nou yo, salut, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Mezanmi, nou se Wayòm Dijital, nou montre w kijan w kapab fè lajan sou entènèt lan. E nou ba w bon prèv. Kisa n ap mande pou fè avan pou nou se enskri nan ti bouton wouj sa. Lè w fini, peze bouton notifikasyon an pou w kapab toujou wè videyo nou yo lè nou mete yo. Jodi an, kisa nou pral pale w? Nou pral pale w de, se pa kòb non pou jodi a, ok? Se pa sit non nou pral pale w pou fè kòb pou jodi a. Men avan tou, fè yon ti vizite chèn nan. Si toutfwa ou enterese fè lajan sou entènèt lan, nou genyen bidwòl ke n ap fè lajan, bon lajan avè l lan. Ou menm ou kapab toujou gade videyo sa yo e fonse nan biznis bidwòl lan. Dezyèm bagay se Publipaid lan, n ap fè lajan avè li. Ebyen ou kapab toujou gade videyo nou yo epi pou kapab fè lajan menm jan avèk nou jiska kontinye. Vwala. Jodi an, kisa n ap pale w? N ap pale w de, jeneralman, depi yon moun ou gen yon telefòn, ou genyen YouTube. E se sur. Depi ou gen telefòn nan men w, ou gen aplikasyon YouTube, ou gentan gen chèn YouTube ou. Nan se ou k pral konnen kisa ou pral fè de chèn YouTube ou. Se ou k pral konnen kisa ke w ap fè de chèn YouTube ou. Depi ou genyen l, ou gen chèn. Ok? E jodi an, nou pral pale w kijan, si w gen chèn YouTube ou, kijan ou kapab mete li, kijan w kapab mete li piblikman. Ok? Lè m di piblikman, ou gon chèn, li prive, sa vle di moun pa wè l, e lè w enskri nan chèn moun, moun pa wè li. Men kijan w kapab fè mete li an piblik. Gade byen sa m pral fè la. Premyeman, kote w wè ikon ou an la, ou klike la. Lè fini, kòm imajine w gen yon lòt YouTube Studio ki se beta, pou kapab pi byen konprann li, n ap klike sou li. Ok. Lè n fin klike sou li, l ap parèt. M kite l mache. An nou kite l mache. Ok. L ap parèt konsa. Ou gade pou wè, m pa genyen. Sa se yon chèn YouTube m ap fè, men se an espanyòl m pral fè l. W ap wè Wayòm Dijital. W ap wè Wayòm Dijital ES. Paske se espanyòl m ap fè videyo sa. W ap wè chèn nan poko gen anyen. Men etan done ke li prive, m pral mete li an piblik. Ok? Kisa w fè? W ap desann la, nou pral sòti de vèsyon beta a, nou prale nan ansyen vèsyon an. Pou m kapab rann li pi fasil. Yo menm di kesyon, poukisa m pa vle itilize vèsyon beta a? M di, m kwè ke li poko lis, ou konprann? Menm si se an espanyòl ekran m nan ye, men ou menm, swiv mwen byen pou kapab wè kisa m ap peze e se menm opsyon yo sèlman lang lan ki chanje. Lè m fini, m ap desann la nan kanal, m ap desann kanal ki se chèn pou ou, sa depan, si se an anglè l ap channel m panse, mwen pa m nan se kanal. Se pa nan estad, se pa nan eta de e fonksyon non. Ok, nou prale nan dezyèm nan wè a, ki se valè predetèmine lè w ap chaje videyo yo. Pa m nan li an espanyòl, pa gen pwoblèm, se menm bagay lan. Ou klike ladan l. Dakò? Vwala. W ap gade pou wè, Li ap parèt la. Kisa li di? Yo di m privasite piblik. Dakò? Kategori. Ok. Ou kapab ou chwazi la. Privasi, si l te prive, ok. Mwen, m mete l piblik, m fè sa. Dakò? Ou kapab tou chwazi ki kategori w ap fè chèn ou an. Mwen menm, m ap mete li. M ap mete li an edikasyon. Ok? Ki lisans standard de YouTube. Epi lè fini, ou mete tit la ki se, mwen di, kòm se an espanyòl m ap mete l, m di ganar dinero por internet. Ou konprann? Ya. Epi ou kapab mete deskripsyon, yon deskripsyon kote ke nenpòt videyo ou mete, deskripsyon an tou monte avè l lè l pibliye. Nou konprann? Pa egzanp, m kapab mete ganar dinero, menm bagay la pou kapab konprann. Dinero por internet. Ya, konprann? Kounya. Ok, nou desann. Ya. Ann ale la. Kounya, nou prale, nou fini la, sa m t ap di nou an. Kijan ou kapab mete videyo ou chèn YouTube ou piblik nan YouTube. Epi lè w fini, toujou gade, toujou gade, vwala, ou tou wè, kanbyo yo oubyen chanjman yo, yo gade. Sa vle di, chèn mwen an li piblik. Se trè enpòtan, si toutfwa ou genyen yon chèn YouTube ou bezwen mete l piblik, paske si l prive, yo p ap kapab wè w. Ou konprann? Ou sipoze mete li piblik. Lè w fin mete l piblik, ou kapab tou pwofite chwazi mete kategori, lisans, tit, videyo, tou sa. Vwala, se la nou rete avèk videyo sa. Nou di w mèsi, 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 mèsi. A la pwochèn, ke Bondye beni w.